Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a. N ap li pou nou nan 1 Pyè chapit 2 vèsè 7 a 8. Wòch sa a pote anpil onè pou nou menm ki kwè. Men pou moun ki pa kwè yo, wòch bòs mason yo te refize sèvi a vin tounen wòch ki pi enpòtan nan kay la. Pou moun sa yo, li se yon wòch k ap fè moun fè bitay, yon wòch k ap fè moun tonbe. Moun yo fè bitay sou li paske yo pa t ko kwè mesaj pawòl Bondye a. Se sa ki dwe rive yo. Tit meditasyon an, Ann pataje odè pafen Kris la ak moun nou jwenn sou wout nou. Pou pi bon oswa pi mal, atitid yo kontajye. Yon atitid anmè ka fè yon moun desann. Ak yon pèspektiv espwa ka leve yon moun. Tou sa ki nan kè nou pral debòde nan aksyon, konvèzasyon ak angajman ak lòt moun. Kidonk, aprè delivrans pèsonèl, Bondye rele nou nan sanntifikasyon pou nou ka pote fwi li epi anrichi lavi moun ki bò kote nou yo, anrichi lavi tout moun ke nou rankontre sou chimen nou. Men sa Kris la di, Se pou limyè w la klere devan lèzòm, pou yo ka wè bon travay ou a, pou yo kapab fè lwanj Papa w ki nan syèl la. Matye 5, vèsè 16. Favè Bondye a, se pa sèlman pou nou, men tou pou benediksyon moun nou konnen ak moun nou renmen yo, ak moun tou n ap ankouraje pou vin jwenn Bondye. Li pa limite a pataje levanjil la. Nou ka gaye limyè Kris la atravè menm yon ti mo, yon ti akolad, ak yon ti pawòl dankourajman, ak yon ti mesaj tèks n ap voye, yon ti voice. Epi nou menm ki kwè, se pou sant odè pafen nou yo kapab enfliyanse sila yo ki poko kwè, pou kapab vin jwenn Kris la tout bon. Se pou sant pafen Kris la briye sou nou kote ke l ap enfliyanse sila yo ki poko kwè. Konpòtman nou, atitid nou yo, fason n ap reyaji sipoze de modèl, sipoze de mach a swiv antanke kwayan pou sila yo ki poko kwè, konsa yo va pran de egzanp sou nou. Ke Bondye beni nou.